Rudiger, franchman, kè m te sote pou li paske m di kèt, jan misye byen make Erling Haaland, misye fè erè ki bay gòl egalizasyon an, misye rate yon gòl nan match la, ou kwè misye ta vin rate tire but la? Ebyen, avèk yon mantal de fer, avèk anpil responsablite, misye pran balon an, dènye tirè Real Madrid nan quart de finale de Ligue des Champions, ebyen, misye tire tir au but lan mèveyezman byen, misye skore e misye pèmèt la qualification du Real Madrid. Jan m te di l anvan mwen te kòmanse analiz mwen sou match la, foutbòl se pa sèlman une affaire de technique. Jodi a nou wè leson an. Chapo ba Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti pa pran 4 Lig dè Chanpyon pou anyen. E si gon antrenè ki bay Guardiola pwoblèm, li rele Carlo Ancelotti. M ap repete sa m di. Si gon antrenè ki jennen taktikman Pep Guardiola, li rele Carlo Ancelotti. E tout moun, malerezman Ted ou pa gentan prepare sa a pou mwen. Sonje avan m antre nan match sa a, m prepare fanatik Real yo sikolojikman. M di yo, Real Madrid, se vre li pa favori seri a, men taktikman l kapab bloke ekip Manchester City a. M ap fè n sonje se Ancelotti ki te elimine Bayern an 2014. Carlo Ancelotti se li ki te nan Real. Li bay Guardiola ale retou. 1 a 0 lakay Real, 4 a 0 nan retou lan. Carlo Ancelotti, 2022, 2021, 2022, se li menm ankò ki elimine Guardiola. Match la fini 4 a 3 lakay City. Nan retou an, l fini 3 a 1 aprè pwolongasyon. E la ankò, Real Madrid te kalifye o mantal. E ane sa, se vre lane pase City elimine, Guardiola elimine Ancelotti, men ane sa, Guardiola kalifye sou, e Carlo Ancelotti kalifye sou Guardiola. Sa vle di, si nou ta pran fas a fas ant 2 antrenè yo, nan 4 konfwontasyon nan dezyèm tou, 4 konfwontasyon nan dezyèm tou, Ancelotti kalifye 3 fwa, yon fwa, alò, 3 fwa, yon fwa se Real Bayern, 2 fwa se Real fas a Manchester City. E se yon sèl fwa ke Guardiola kalifye sou Ancelotti. Bravo a Carlo Ancelotti, gen anpil moun ki kritike l, paske li gen 29 an l ap antrene, li chanpyon sèlman 5 fwa chanpyona nasyonal. Li gen 29 an l ap antrene, li pran sèlman 4 Lig dè Chanpyon. Men sou le plan taktik, lan jesyon yon grenn advèsè, lan jesyon match de koup, Ancelotti montre ke li se yon gran antrenè, ou pa gen anyen, anyen, anyen ke ou kapab repwoche l. E jodi a la, viktwa sa se viktwa mantal nan foutbòl, viktwa sa se viktwa fizik nan foutbòl, viktwa sa se viktwa taktik nan foutbòl. Donk, lè w pran tout aspè sa yo, Real Madrid meyè ke ekip Manchester City an. Ruben Dias, misye fè deklarasyon, misye di, m pa vrèman konnen kisa pou m di. Tou senpleman, se yon bagay ki fristran. Nou domine tout match la, engredyan yo te la, men nou te gen dè okazyon. Se difisil pou n aksepte eliminasyon sa a.